Kalachnikov, si w renmen. Jodi an la m ta gon mennaj, m renmen ansanm avèk yon moun la, Kalachnikov ap moute sou entènèt la, Dò Poupe ap plimen ansanm avèk entèl, Dò Poupe ap sesi. Like sa se imaj sa menm ou itilize pou nou? Like antanke yon jèn, nou chwazi sakrifye tan nou, n ap chèche lavi. Pou m pran tikè m vin Orlando, m vin chèche lavi m, mwen vin chèche kay pou m rete. M vin chèche kote pou m plase biznis mwen. Kounye a se konsa w vin vann imaj mwen pou tout moun ap rele m nan telefòn, tout fanmi m ap rele m, oh e pa m tande w Sendomeng, e pa m tande w sesi, e pa m tande w sela. Ki sans sa fè? Epi w pran non mesye a ankò. On moun ki si travay di pou l fè, pou l fè non l. Pou pran non l, w ap sal li konsa. Chak bagay ou pran non moun nan, ou sal non moun nan, ou sal non moun nan. Ou pran non moun nan, ou mete l nan tout tenten. Oh, li te sesi. Li pran Dò Poupe l fè krèy ansanm avè l. Li pran Dò Poupe l sesi. Li pran Dò Poupe l sela. Ki sans sa fè? Pandansetan, w ap pale ou pa gen prèv. Mwen gen videyo w kote w di konsa pou m te gen tchòk mwen. Ou atake biznis mwen. Ou di pou m te gen tchòk mwen, mwen al fè krèy Sendomeng. Se krèy Moneliz t al fè ansanm avè m pou m te gen yon tchòk. Men come on! Come on! Kounye a ou moute sou entènèt la w ap di rele w nan kot. Men kounye a m dezapwouve w, ou menm dezapwouve m kote m Sendomeng aktyèlman la. Kote m Sendomeng m al plimen aktyèlman la. Kounye a ou menm dezapwouve m. Ou pa ka, ou pa ka on moun ou konsa. Kounye a mwen menm si m rele w nan kot mwen di ou atake biznis mwen. Tout jounen w ap pale de mwen. M moute ki kantite videyo w fè de mwen. Kòm ou di ou bay, ou bay enfòmasyon sou pèsonaj piblik pou m di mwen menm ki lisans ou genyen, ki nan ki lekòl ou t ale pou w te on jounalis. Pou w te on jounalis. Of course m moute avyon. Paske nan tèt Ayisyen depi w moute avyon se vwaya, se nan lòt peyi w ale, se ka gen.